Ou wè la? Ou wè la, m ta fè vyolans, m ta fout fiziye w tande. Bann ti visye, nou gen enpresyon nou mache bò isi a la. Pa vin vòlè bagay moun la. Non, non. Ki ti vòlè enpeche moun mache nan zòn. E zam sa la, sa m fè? M pa bezwen, m pa vòlè, m pa bandi. M ta sipoze al mete l nan yon komisarya, ba chèf li. Epi pandansetan yo ka menm arete m pou pandansetan m pa konn anyen, y ap panse mwen k vòlè a. M ap fout jete l. Jete m ap jete l. Ou kraze nan lari epi wala m jete l. Alexandra! Ou menm limena sa ou menm, chak jou ou vin la ou menm, e fwaye madanm nou bezwen kraze. Soumoun, gade kòman w soumoun mesye. Soumoun, kòman m soumoun la? E djòb mwen m ap fè mwen. Gade, bale rigòl la tande, bale rigòl la, gade pou wè si w pa wè chyen an pou al pwòpte. Djòb mwen m ap fè mwen menm, djòb mwen m ap fè mwen menm, djòb mwen m ap fè. Kounya lè n kraze fwaye patwon la, kounya mwen menm, danm yo p ap ranje mwen menm. Danm yo p ap ranje. Pa gen pwoblèm. M ap di patwon sa kanmenm. Oh madanm, kòman w ye? Gade ou konn sa k pase? Jan w mare chen w lan, mare chen w lan konsa tande, pou lè m antre la pou l pa mòde m. Sa k pase? Jan w soumoun anpil. Ann antre. Wouyy! Jan w la pitit? M anfòm wi, e ou menm? Ah m la. Ou genlè pa janm sòti? Non. Kòman? Eh kisa? Non akoz de timoun, epi tou Ronald pa vle m sòti tou. An l pa vle w sòti? Non. Ah. Daprè ou menm, lè Ronald sòti li kite w la, li pa sòti, li pa avèk fanm? Bon, m pa konnen paske m ret anndan kay li menm li sòti. Konnen m pa sòti tou akoz ou konnen poutèt jeran m pa gen moun k ap travay e m k la pou kont mwen. Eskize wi madam. Eskize. Limena eskize. Vin ba l madam silvouplè. Jeran sa sou moun tou papa adan kany kany ou an. Madam banm di w yon bagay. Gon seri de limena pa bò isit, se fwaye moun yo bezwen kraze. Mwen menm, ou konnen m vin la patwon banm ti travay, e si fwaye patwon an kraze, li pap bon mwen, li pap bon pou ou. Ou konprann sa m di w lan? Men, fèt atansyon madam, fèt atansyon. Ok, banm di w ti pawòl. Ou pa gen machin ou nan li pou al lave? Èske w lave yo deja? Ou pa gen deyò a ou gen pou bale lakou a? Sa ke w pa regle bagay sa? Ou wè lè w Madam se nan enterè mwen ye madam. Apati de jodi, lè w wè m gon moun mwen vin la pa janm pèmèt ou pou rele m pou ap vin di m entèl sesi entèl sela, sa pa revyen a ou menm ok. Madam, pa gen pwoblèm. Kakaje pa linèt madam w ap wè l madam. Kaka enben ok, kakaje pa linèt w ap wè l madam. Enben pa gen pwoblèm. Dakò madam, pa gen pwoblèm. An jeran tap diw la? Anyen non, ou konnen yon bagay li tap mande m li te bezwen. Chak fwa Ronald mari w sòti, avèk yon fanm li sòti wi. Sa di m la? Ou wè l menm? Oh oh! Men ou menm chak lè w rete la se fè manje, boule plim ponyèt ou nan dife bay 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 yon nèg ayisyen. Ou konnen m gen pitit fi m pa ka lage l nan men jeran sitou sèl ti grenn pitit fi a. Ou konprann m pa ka lage l nan men. M pa ka vire m pati. Men antouka chak fwa l sòti se avèk fanm li sòti. Enhen anben m ta renmen m pa kwè Ronald ap fè yon bagay konsa tou piti. M ta renmen ou pa kwè. M ta renmen ou pa kwè. Menm fò de zye m ta ban mwen m ta wè prèv. E prèv ou bezwen? Wi. Ebyen ok m ap ba w prèv cheri. M ap ba w prèv. Ebyen m ale wi m pa rete sou zen. Ou ale? Wi m ale. Anben ok cheri pa gen pwoblèm. Ou kwè e vre sa manzè di a? Ou kwè Ronald ap twonpe m vre? M poko janm fè yon bagay konsa. M ap swiv mwen toujou. M al fè bagay la. Mesye, patwon pral ranje dan mwen vre mesye. Wale limena. M ap tann ou lè w vin ap vin kraze fwaye patwon an la. Ah pa gen pwoblèm, men patwon ap ranje yo mwen, pa gen pwoblèm. Patwon ap fout ranje yo mwen. Oh! Deo. Oh oh. Sa k genyen menm? Moun. Sa k genyen menm, man? Ah, monchè, ou lage, monchè. Non, sa cho konnen, man, so, nèg pa mache, man, bagay kowonaviris sa, man, nèg oblije rete anndan kay. Mwen sèl Miami, man. Mwen Miami an dèyè, man. Sa k genyen menm, man? Ah, monchè, man. Konsa w lage, man? Monchè, m mande pou ou, man. M konnen telefòn mwen pèdi, man. Premye telefòn m te genyen an, man, li pèdi. Gay, w a imajine w, man, e sèl m gen kòm zanmi, m fè tout tan m ap rele w telefòn m pa ka jwenn. M fè de vwayaj lakay moun pòt fèmen, man. Non, m pa sòti, man. Lè w wè m resi sòti, m gen dwa al tcheke doktè, ou konprann, sa vle di fò w toujou tcheke sante a, men apre sa kòman bagay yo ye? Monchè, nèg la, men, nèg la, men, move tray, men, move tray, men. Ah, men, genlè gen bagay k ap tonbe la, eh, gen afè. Fò ka fete, men. Sa k pase? Ou pa mande m pawòl baz, Gary, men. Sa k genyen? Ou konn avè manke m wi, men. Men kisa? Ah, ti gason, se yon istwa ki trè long, baz. Men kòman? Monchè, maten, men sa k fè depi m pa avè w, men, m pa santi m alèz, men, paske m konnen ou pi bon zanmi m, men, nou toujou fè tout nou ansanm, bagay sa yo, nou pale ansanm. Monchè, m p ap ba w manti, baz. M al lakay ou plizyè fwa m pa ka jwenn ou. Mwen nan telefòn m pa ka jwenn ou. Pandan ke m te bò lakay la, m pa fè anyen. M te jis al fè yon ti chita bò gran nèg la lòt bò a. Kote gen pil ti pyebwa yo bò gazon an. Monchè ti gason, m kanpe la, m ap pale nan telefòn mwen. Epi m wè yon blòdè k ap chante bò k ap dekwaze vin sou mwen. Ou konnen nèg pa egare. Depi sou figi blòdè a mwen gade sou jan l ap deplwaye a, m gentan wè yon mafya l ye. Telefòn nan te nan men m epi m mete l nan pòch mwen. E misye pati sou mwen, misye di m konsa. Fè gade yon ti lè baz. M di monchè, telefòn mwen an dechaje depi maten. Misye wè m telefòn nan nan pòch la, li di monchè, ah monchè, men kote m prale la, m prese la baz. Ou mèt li eseye limen l pou ban m yon ti lè. M di kyèt. Sa e may l ap mete la. L ap met may sou mwen. M di kyèt men. M pa imajine telefòn nan pou mwen, li depi maten nan pòch mwen. M di w li dechaje nan, ou di m pou m fòse limen l ankò. Men, yon bagay ki dwòl men. Yon Ayisyen, yon Ayisyen. M se Ayisyen baz. Gade sa w pa mande m pawòl baz. M annik vire figi m konsa, m tande kaklap, misye brake sou mwen. Kisa? Koule zam bò tèt mwen baz. M ap ba w manti baz. Misye pran telefòn mwen. M pa ka di w se sèl telefòn li te bezwen, li pran telefòn nan li vire l ale. Men kaka. Monchè Gary, m ba misye 2 pa distans. Misye fè yon deplase 2 pa distans, epi misye ale. Epi m fè imajinasyon men, nèg Pòtoprens mwen ye men. Konnen nèg Pòtoprens m pa pè bal, m pa pè zam. Tou lè w pa tire yo, yo pa janm konnen sa k rele zam nan. Men kaka, nou menm wi nèg Dèlma, nèg ap vin ban n presyon ti zam wi. M pa p ba w manti baz. Epi m di kyèt. Se swa misye touye m, ou m touye misye. Paske nan pozisyon misye rale zam sou mwen an, m remake se yon ti visye li ye, pa yon bon wòlè menm. E zam nan m pa kwè l te gen grenn ladan. Yo wè m annik deplase baz. Tonnè boule m patnè zero 102 Kwevalo, si m te la monchè t ap gen lòbèy wi menn. M annik kite misye fè 2 pa an avan baz, misye derape. Pandan misye al derape konsa epi m annik frape do l pap pap epi misye rale zam nan m klap klap! Epi m bale misye, misye tonbe. Yo! Ansyen nou ye frè. Misye tonbe piti. Pa bliye nou te fè 2 jou anba a tou. Ah monchè, m fè bidip. Misye fas sou mwen, m piti pip. Lage misye atè baz. Kout pwen, m salye misye avèk kout pwen patnè m. Misye. M kite misye, m pa konn si misye te mouri. Misye genlè bliye si n te fè 2 kou nan men mèt Jean Claude menm. Pa di misye anyen. Epi m pete fi dyòl misye avèk kout pwen. Ou pa pran zam nan nan men l? M pran zam nan, m pran telefòn mwen. Men m imajine m te vle al pote zam nan nan komisarya paske konnen nèg pa ti vòlè pa sa yo. Men m ap panse nan tèt mwen m di kyèt. Li vini nan komisarya al bay zam nan, yo pa mande kote m pran li. Yo ka mare w. Yo ka mare m. Monchè san ezite papa m pa p manti, m voye jete. M voye jete papa. Paske imajine w rive nan komisarya, ou pa pral pote yon zam ale ou pran nan men yon ti visye, yo ka fout ou nan kòd mawon. Monchè m t ap fin, m t ap kraze tèt misye. Kraze tèt misye baz. Kraze tèt misye baz. M t ap lage sou tèt li. Ah, m choute misye atè. E apre sa menm, kisa k regle? Epi m fin jete zam nan men nan pa m poze m. Depi lè sa menn, m tcheke m pa janm wè menn, m tou pa mache paske imajine pou ti vòlè ap veye w nan zòn pou l fouye w menn, pou l frizi w. Imajine w. Nèg sa m pa konn si li leve ak si pa leve. Se nèg sa ta rekwaze w ankò, l ka fini avè w. M t ap lage yon blòk sou tèt li. An m sot kay manzè e konsa l reponn mwen. Epi ok, m pa gen pwoblèm avè l. An m rele Jigaël. An m rele Jigaël. An ok. E Jigaël, gade ou konn sa k pase m bezwen w kounya la wi. Nou pral pase nan plan B an la. A m nève menm, m nève. Sèvi di m kote m ap tann ou la, m ap tann ou, m ap tann ou devan lakay la, m ap tann ou. Ya. Depi tann dat m rele tifi a li pa janm rive kote m. M rayi sèvi avèk ayisyen mwen menm. Sa k gen la zafè menm? Oh, depi tann dat m rele w la tifi. Konnen wout lan long pa. Ah, n ap pase nan plan B. Ok. Bon, gon mesye k rele Ronald. Li lakay li avèk madanm li, m bezwen kraze fwaye a. M ap voye w sou do pye l, li konn fè spò dèyè bank lan. Ok, m ap voye w sou do pye l epi tou w ap pran pòz se yon enfòmasyon w ap mande l, ou konnen e bèl ti fanm ou ye, yon bèl ti sexy ou ye, w ap ba l yon ti souri bagay sa yo, epi tou ou ka rive sou li. Èske w tande m? Yeah, m tande, pa gen issue non. Ebyen ok. Ok. Yo, Zero, kounye a papa m gon bèl ti fanm men. Kisa? Bèl ti fanm, bon bagay, byen kanpe, tete doubout. Anba gra. Kraze. Di m non. Nimewo tout bagay nèt. Tout bagay nèt. M pa rekonèt li. Non, ou pa rekonèt li. Ou pa bezwen rekonèt li tout. Ah, monchè, non, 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 non. Sonje sa w te fè m? Kisa? Plim ou te fè m pèdi a? Ah, m sezi ba sa. Tande, tande, tande. M p ap di w ni kijan l rele, m p ap di w ni kilè m pral. M prale pou pa vin pran jòf, m pap di w anyen. Sa vle di kounya la w ap sere m, w ap fè m sekrè kounya la. Non, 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 lè m fin manje, si m kwaze l nan lari, ok, men m di li, m pap ka di li kounya. Ok, ok, papa, m fin damou ase menn. Ah, bon m pran nan dlo cho kounya m bwè dlo frèt pou m pa ta pè. Oh, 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 oh. Sè levanjil. Oh, pa rele m sè levanjil ankò. Jigaël. Ah, ok, Jigaël. Ok, vini la, vini la pou m pale. Sa k pase? Ou konnen n poze. Yo. So, kisa w panse kounye a bagay? Ah, m wè w bon wi, m wè w bon, m wè w nan gou m kounya. Ok. Konnen m gen, kòm m te di w, m gon plan pou ou, tande. M gon plan pou ou. Wè, w ap byen travay. Si w travay byen, w ap touche. Men ou wè si w pa travay byen, m ap. Pa gen pwoblèm. Bon, defwa m son dandi. Yeah, tout bagay. Ebyen ok. M pral montre w moun la pou al rive sou li. Èske w konprann? Se konsa travay w ap kòmanse. Alimèt pa ban m pwoblèm. M chache pou ou. Yeah. Ey, ou wè patnè m te montre w la? Se nan zòn sa yo l konn fè spò. Chak jou e la l vin kouri. Ou konnen, m ap voye w ale devan, mwen m ap dèyè w la. Paske ou ka jwenn misye la kanmenm. Ah bon, ok, m pral met may sou li. Ebyen ou wè rive, ou wè, m ap mache tou piti. Depi m wè w ap pale ansanm avè m, m ap fè foto. Epi tou men plan. Dakò. Bonswa, kòman w ye? Kòman w ye? Men yo, men yo. Bon, e, bò isi an rete, silvouplè? Wi, bò isi an, m ap byen anba la. Bon, gon ti enfòmasyon m ap mande la, ou konnen pase m ap pase la. Yon ti kòlmat m bezwen la pou m ta achte yon ti bagay. Oh, gen nenpòt de ou twa boutik bò isi a. Gen youn la, gen youn lòt bò a la, plis gen youn anba la. Ok. Ok. Apre sa, anfòm, tout bagay anfòm? Tout bagay anfòm. Yon ti kouri m ap fè la, m chofe, ou konnen. M ta renmen wè w ankò, wi. Anben, n a wè, n a wè. Ok, pa gen pwoblèm.